eleman natirèl Bondye mete se bwa de pen. Bwa pen an, ou pa t konn si se yon gwo medikaman li ye? Petèt moun ki Etazini pral mande kòman yo fè pou yo jwenn bwa pen. Amwenske w pa gen moun Florida. Al nan ti mache Florida, ti mache Fort Lauderdale. Bon, m ale Seaford nan Delaware, tou pre m nan la, men m jwenn li achte. Gade wè ou menm ki Ayiti, kòmanse chèche bwa pen met lakay ou. Chèche l toupatou. Teknoloji ap montre imaj la ankò. Menm imaj la. Lè w genyen, non, non, teknoloji la tout premyè imaj. Mèsi. Lè w genyen bwa pen an ke w achte l. Jan m te montre, jan m montre l la kounye a, w ap pran de mòso bwa pen. Wè li, m montre w ti pakè bwa pen an ke m achte, e m pran de mòso ladan l. De mòso sa yo, ou pral hache yo. Kreyòl la di rache. Ou rache l, ou redui l nan nivo ki pi fen an ki posib. A se moman, teknoloji pral montre w imaj la ankò, w ap pran 10 tas dlo. 10 tas dlo a, w ap mete 10 tas dlo a bouyi e w ap mete bwa pen an ladan l. Byen antandi, w ap fè l antre 10 a 15 minit an dekoksyon. Dekoksyon an se lè nou pran yon bagay nou bouyi l. M ap reprann pou ou ankò, ou pran 2 mòso bwa pen, yo pa twò gwo, ou wè yo men nan yo nan imaj la la, 2 mòso bwa pen, ou rache l a kouto oubyen avèk pès, m pa konnen, ou redui l otan ke posib. Ou pran 10 tas dlo, ou mete nan yon bonm, ou met bwa pen an ladan l e w ap kontwole lè. L ap bouyi pandan 10 a 15 minit. Lè w fini, w ap desann li, w ap kite l frèt. Mezanmi, pa mete ni sèl, pa mete ni sik ladan l. A se moman, lè l fin bouyi pandan 10 a 15 minit, Sè Dayiti ap montre w, teknoloji ap montre w imaj la. W ap pran yon tas lè w leve maten a jen. E w ap pran yon tas lè w pral dòmi. W ap fè l pandan 21 jou. Now, kite ma a. Lè w fin retire l nan resipyan an, si w gen frijidè, si se peyi ki gen kouran, ou ka kite l nan frijidè. Se si l pa nan frijidè, ou kite l sou tab la, ou kouvri li, ou kite bwa, rès ma bwa pen an tranpe ladan l. Lè l fini, ou pa jete ma a. Ou pran ma a ankò, ou bouyi l ankò. Paske li ka bouyi, aprè premye bouyi a, ou ka bouyi l 4 fwa ankò. E se antou 5 bouyi, se lè sa a ma a ou jete l pou pran 2 mòso bwa pen ankò pou rache l pou fè menm pwosès la. W ap fè l pandan 21 jou. Poukisa l bon? Well, m pa genyen kòm titre pastè sèlman. E w ap wè m pa tèlman pale de sa m fè, eksetera. Donk, m t ap etidye avèk yon lekòl Etazini. Prezantman, m ap fè yon espesyalizasyon avèk yon lekòl Kanada nan kesyon medsin natirèl. Ou pa ta rann ou kont. Mwen gen yon moun ki gen pwoblèm jenou. Doktè mande l pou l opere. Te bwa pen, li pa opere ankò. Gen moun ki pa ka dòmi, ensomni, ki pèdi somèy. Te bwa pen. Pwoblèm kranp, ilsè destoma. Te bwa pen. M gen yon enfimyè Florida ki gen pwoblèm zye. Zye l ap wouj tanzantan, tout sa yo ba li, li pa kapab. Te bwa pen. Zye l vin nòmal. Kèlkeswa sa w gen kòm maladi, kòmanse panse avan a te bwa pen, ki pran kolestewòl la, ki bese l, ki pran sik lan, ki bese l, ki pran tansyon an, ki bese l. Now, moun ki fè etid, moun ki kwè twò kwè nan medsin, nan lasyans medikal, petèt ka di an sa pastè ap di la. A men èske w te konnen yo vann li tou nan yon bann store, an patikilye Amazon? M pa fè piblisite pou yo. Teknoloji ap montre w li la. Enhen, yo vann li. M ba w 2 brand maten an, 2 mak. Li rele Pycnogenol. Lè ou pa ka jwenn bwa pen an ditou nan eta ke w ye a, nan peyi ke w ye a, mwen menm m pran l natirèl. W ap mande pou Pycnogenol. Ou ka achte l online. Suiv wi jan teknoloji montre w li a. Li ka rele an fransè capsule végétale. Alò, tip de kapsil lan.